Ti ji sa la, m fèk prepare sa la. A yon preparasyon ji ke m ap fè la pou m bwè maten an. Ou konprann, se konsa w dwe fè l. Lè w ap bwè yon ji, pou di w bwè yon ji. Ou konprann? Se pa dlo men bay. Lè w se jenn gason w ap travay, ou dwe pran swen tèt ou. E pa sèlman okipe fanm, okipe pitit, ou dwe okipe tèt ou tou. E pa sèlman voye lajan bay zanmi, okipe lajan, pran plezi, bwè kleren. Konprann? Sa pa gen plas yo. Se tèt ou pou wè anvan pou w pran plezi w. Wè la, m ap vide lèt. Apre sa, m pral blende l. Epi apre sa, w pral wè kijan ji sa pral vin ye. Ou konprann? Lè w fè yon ji konsa, ou santi w bon ji, ji sa w pa mete sik ladan l non. Ou konprann? Ou mèt bwè l konsa. Wè la, m pral start blender a la. Yep. Epi w pral wè kijan sa ye. La a blender ap mache. Ji ap mouvmante la. Wè koulè l gentan ba w. Ou konprann? Ji sa lè w bwè l, w al pouse yon fanm yon konyen nan semèn sa, oswa apre, monchè l jwenn. Sa se ji lè w ap bwè l, ou ta sipoze gen fanm anba vant ou o w ap fè spò chak jou. Paske li gen anpil vitamin ladan l. Lè fini tou, depi w ap bwè l, y ap mande si w ap bwè konprime paske li fè w gwosi rapid. Li mete w djanm. Mwen menm m konn bwè l chak jou, gen de pafwa tou mwen pa bwè l chak jou. Paske li mande pou m ta fè spò o m ta gon fanm anba vant mwen pou m ap rilaks mwen. Sa vle di menm lè m t ap voye plizyè fwa, bann mwen pa ka tonbe e ni peni tankou l pa ka ap fè bèk atè. Sa se ti manje m, e ti diri a m santi m ka manje maten an, bò 10 è edmi an e li m manje. E li m santi m ka manje. Konprann? Paske yè m te manje yanm ak pwason. Jodi a la, lide m di m manje ti diri ak pwason sa. Epi bwè ti ji sa dèyè l la. Ou konprann? Ou manje sa k fè w plezi. Ebyen mèsi.